Hey guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a la nou sou Papito Media Digital. Kote ke nou vin avèk yon tutoriel, kote ke nou vin montre ou travay yon photoshoot. Kote ke ou kapab fè yon photoshoot sou telefòn ou san ke ou pa peye kòb avèk pèsòn pou ou kapab fè yon foto, pou kapab fè yon photoshoot pou ou, pou kapab design yon foto sou telefòn ou, kote ke ou kapab design foto mennaj ou, oubyen foto fanmi ou, oubyen foto sè ou, oubyen foto pwòp tèt ou, de manyè pwofesyonèl, kote ke w ap kapab fè sa san ke ou pa peye yon goud. Jodi a la, nou p ap pèdi tan, n ap monte sou navigatè telefòn ou an, kote ke n ap pral montre ou design yon foto. W ap design, w ap kapab design yon foto nòmalman, w ap monte sou navigatè telefòn ou an. Kidonk, m pa konnen èske ki navigatè ou itilize, kidonk, èske se Chrome oubyen Internet Explorer? Mwen menm, se navigatè prefere mwen, se Chrome ke mwen itilize sou telefòn mwen, oubyen n ap monte sou Google, n ap monte sou Google pou m kapab montre ou design yon foto oubyen fè yon photoshoot sou telefòn ou. N ap ekri 3 W, oubyen triple W, remove background, remove background. Byen, lè nou monte la, nou jwenn sa ke nou te bezwen an. N ap monte, n ap monte, n ap arive nan HTTPS la, remove pwen BG. Egzakteman la yo di nou remove image background a 100% automatically. N ap kapab pran, n ap klike sou li. Ebyen, n ap monte, n ap tann li monte, n ap monte egzakteman, nou rive kote ke nou ta prale a. Kidonk, se la mwen t ap vini avèk ou egzakteman la e nou wè imaj sa vrèman gentan montre ou, ou pral kapab fè, ou pral fè yon bèl photoshoot, ou pral gen yon bèl photoshoot sou telefòn ou. Kidonk, n ap tou fè telechajman. Lè nou fin fè telechajman, kidonk, n ap prale nan galeri telefòn nou an, n ap prale nan navigatè oubyen navigatè telefòn nou an. Donk, se pa navigatè telefòn nou an. Kidonk, n ap klike la, l ap montre nou, l ap mennen nou egzakteman nan galeri telefòn nou, paske telefòn mwen an an espanyòl, la ke li di navegar. Kidonk, m panse ke yon fwa ke nou klike la, l ap montre nou egzakteman nan galeri telefòn nou la, ebyen nou monte nan galeri telefòn nou kote ke nou pral design yon foto. N ap klike sou foto, egzakteman nou menm n ap tou design foto sa, kote ke nou pral montre ou fè yon photoshoot sou telefòn ou de manyè pwofesyonèl. Egzakteman la nou rive, egzakteman kote ke nou pral design foto sa, nou pral design foto sa, n ap tou fè telechajman sou li, oubyen non, nou pa fè telechajman, n ap monte, n ap fè edite. Yon fwa ke nou fè edite, n ap pral jwenn plizyè fon k ap prezante nou la, la anba. Si n ap gade anba la, se fon yo, se plizyè fon ki egziste, ou kapab mete foto, kidonk si n ap eseye mete yon fon, n ap klike sou sa, nou kapab eseye yon fon. Kidonk la nou wè foto a gentan choute, foto a gentan choute sou yon fon, foto a gentan choute sou yon bèl fon. Kidonk si ke ou kapab fè yon foto, ou vle fè yon photoshoot, kidonk gen plizyè fon ki egziste, w ap kapab fè nenpòt bèl design, w ap kapab shoot, w ap kapab fè nenpòt bèl photoshoot sou telefòn ou san ke ou pa peye kòb, w ap kapab fè pou madanm ou, w ap kapab fè pou manman w oubyen papa w oubyen sè w oubyen mennaj ou, etsetera. W ap kapab fè nenpòt bèl travay sou sit sa. Jodi an la, nou te pote sa ba ou, se jis ke pou nou kapab ede nou avanse avèk teknoloji an. Kidonk, n ap chwazi yonn nan fon sa yo. Kidonk, mwen menm, m t ap chwazi sa, pa egzanp, si ke n ap ekspòte l oubyen si ke n ap anrejistre l, n ap telechaje l, n ap klike nan senbòl sa. Kidonk, senbòl sa siyifi telechajman. N ap klike nan senbòl sa. Tousuit, n ap ale nan telechajman oubyen télécharger une image. N ap tou telechaje. La, nou gentan genyen l sou telefòn nou an la. Kidonk, telefòn mwen an an espanyòl, li di descargar. Kidonk, mwen panse an franse, li t ap di téléchargement oubyen télécharger, n ap klike la, sèke nou gentan genyen l, n ap chache l sou telefòn nou, n ap pral ouvri li la, ebyen nou genyen yon photoshoot sou telefòn nou. Sa se tout travay ke ou kapab fè sou telefòn ou. Kidonk se sa ke mwen te pote pou nou. Se bèl travay sa ke m te pote pou nou. Kidonk m ap tann kòmant, m ap tann kòmant nou, paske te genyen 2 mèdam ki te gentan kòmante e yo fè l vrèman, yo fè videyo a, paske mwen te pote yon videyo kote ke nou te kapab fè yon kalandriye oubyen yon almanak sou telefòn nou. Mwen te jwenn plizyè moun ki te gentan fè l sou telefòn yo. Kidonk, genyen Biala Elveus, ebyen genyen Astrid Elveus, moun sa yo gentan reyisi, moun sa yo gentan fè l, ebyen mwen genyen plizyè zanmi ki gentan kòmante, kidonk mwen genyen Richou ki te gentan kòmante, ki gentan fè travay sa yo. Kidonk, m ap tann nou kòmante, ebyen m ap toujou di, moun ki premye kòmante sou videyo yo, se yo menm n ap site non yo nan pwochen videyo, nan pwochèn videyo n ap fè jodi a. Moun yo ki gentan kòmante premye lye, n ap toujou salye yo, n ap toujou site non yo nan videyo a. E kidonk, n ap mande pou n kapab pataje, ebyen pou n kapab abòne, pou n kapab grandi avèk chanèl la, kote ke n ap panse pou n kapab ede nou avanse avèk teknoloji an. Se te Papito Media Digital. Ebyen, m ap di nou bye, oubyen m ap di nou tchaw, bye.